pote di m kwa fon. Ah, monchè. Men ou pa bezwen kwè m pa zanmi w. Wè nou menm e vòlè nou ye. Kouman sa menm? Ma, ou sòti. An kòmsi w gen kran, ou gen kran vin ka tifi avè w. Ba, ou wè m vin lakay li la menn, wè la m vin depoze l menn. Ou vin depoze l? E la m kanpe m ap gade w. W ap bo tifi a pou l. Bon, menn, li sou ti kale menn, sa pa anyen menn. Wè se pa pou anyen. Wè se pa pou anyen. Ah, monchè, ah. Tonnè kraze m vòlè w ye. Ah, relax papa. Ale tande papa, kòm mwen sou zo kanpe m relax tande frè. E sa n fè pou vi nou sèlman? Pa gen la limena. On bagay m pral dèyè anba, ann al avè m non ti. Ah, m pa santi m kapab, m pa bon, m pa prale. Ann al avè m, Maria. M prale wi, m pa santi m. An pasan ou menm Ivia, avanyè lè mennaj mwen an te vin la, m pa t renmen jan w te sere men l lan non. Kòman m te sere men l? Gad on pwoblèm. Sa k pase nou la? Ou pi piti Ivia, sa w gen lavi avè Stevencia a? Sa w konnen, m pa gen anyen a fè avè l. Nèg la nik vin la, m salye l, bon, m tande m te sere men l, m tande m te sesi, m te sela. M pa di fi a anyen la non, pou wè l ap ouvè zèl li sou mwen konsa. Ebyen, si moun pa ka gade nèg sa, pran l mete l nan vitrin ou cheri. Ebyen silans, oh oh, sa nou ye la menm? Sof ke cheri, ban m di w yon ti pawòl. Ou wè lè l te vin la a, M wè tout sa m genyen ansanm avè l. Dakò, dakò Stevencia, Sa w vin di m lan pa konsène m. Dayè m ap fè w konn sa byen, antre l nan kran ou e nèg mwen l ye. Ah bon? E jou lè m ta vin la ankò, m pa wè l Non, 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 m p ap aksepte diskisyon sa k fèt la pou sa. Ban m al met bagay Bay fi a vag. An nou ale deja. Antouka, m kite w la wi, m ap vini. Ou pa san wè m bon? Dakò sè m, ou bon. M bon non, pa fè dezòd non. Dakò manman. Vin anmède moun la. Ansanm la pou kont mwen. Mele keke. Jis kote m ye la pou moun sa wè m pou l ap rele m mesye. Alo. Alo, bonsoir. Kòman w ye? Se kiyès silvouplè? M kwè ke m se youn nan pi gwo admiratris ou yo. Si w pa di m kiyès ou ye, m ap fèmen wi. Ah, pa fache beb. Se Ivia, ti sè Steve la. Wi, wè kiyès? On bagay m ap di w, e m pa konnen si w t ap ka vin wè m lakay lan paske m gon bagay trè enpòtan pou m di avè w. Pa gen pwoblèm. Madanm mwen pa la? Non, medam yo pa la non, m pou kont mwen, m wè yo soti la. Bon, m ap pase. M ap vini. Yes, ebyen dakò, m ap tann ou. Yeah, bye. Jan m ye a la men, wè sa m ka ale men, jan m tòg, byen tòg la la men. Men, m ap pull up jan m ye a. la m ta kraze w wi. E ou pa vle kouri non. Nou tèlman ap fè moun mal deyò a. Gade w. A monchè Sonbèl, vin pale monchè Sonbèl. On zanmi m ye pou ou? A monchè Sonbèl, fanm nan mete m deyò monchè, m pa konn kote m dòmi non Sonbèl. Se pa fout betize avè m. A monchè Sonbèl, e patnè m nou, bon nou te nan baz ansanm tou non Sonbèl monchè, vin vin. Ki fanm ki mete w deyò a? A, fanm, Ou te ka depi, ou te panse, ou te ka depi, ou te panse depi tou. Yo vin, vin nou pale monchè, m pa ka, fanm pa ka mete m nan dezi. Yo frè, si nou pale ap tout bagay menn. A otan Sonbèl monchè. Bon e ou menm ki te fè kou an tou, ou fè mennaj ou an, e ou pi bon ke yo pi bon, ou pa bon m pa bon. Pa panse m chita bò kote w panse zanmi m ye non frè. Yo, pale nou menn. A talè ban mwen jen, ban m pran malèt mwen non menn. Kise menn? Sa mete m deyò wo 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 domine. Ay pou Bondye k fè m pa gentan touye w la a va. Non menn, bon m di w menn, m pa t panse fanm nan e mennaj ou l te ye non menn. Bon okontrè menn e fanm mwen li ye menn, li rele m vin chache l menn. Lè m gade m wè ou atè a menn, men m renmen fanm nan menn, m te oblije ale, m te oblije ale tèt dwat baz. Men sa k fout mal la menm. Fanm nan al twonpe m avèk yon vye nèg menn, vye nèg kolo. Mande kote pou m dòmi. Fanm nan mete m deyò menn. Mande kote pou m dòmi. Pa gen kote pou dòmi menn. Pa gen kote pou m dòmi. Men poukisa kriye a menn? M pa wè ou te deja kriye menn. So, m te konn kriye tou an reyalite menn. Men, m pa wè sa fè anyen mwen. Ka pa m nan pi mal monchè. So, mete granmoun sou ou non ka pa m nan pi mal. Mete granmoun sou ou e fè fanm nan wè w menn. Fanm nan voye, fanm nan voye m al chache travay epi bon, bon masisi k pann de kondwit. Tout sa m ap fè e pou fanm nan m fè l. Epi fanm nan al twonpe m avèk yon kòlòs kòlòs ankò. M pa wè ak kiyès li twonpe m. Kounya la ou pa gen kote pou al dòmi menm. Pa gen kote pou m dòmi. Depi w nan lari a la. Ah, nan lari a kèk jou, kèk jou. Ebyen sa w konnen, m gen yon bagay m ap rive achte anba la, e m pral fè yon koze nan baz la la paske m gen yon bagay m pral regle. Sa w panse menm, m ta ba w fè de twa jou lakay la, epi aprè, aprè, sa pran kap kò epi m al chèche kote pou jwenn kay pou rete. M ta pran nou sèvis la baz, paske nou tout nou de a la, nou leve nan zòn nan ansanm, menm lè gon bagay ki te pase antre nou, m pa kwè n ka tonbe nan divizyon bagay sa yo, ou konprann? Ebyen, ok, mèsi frè m. Manje a sou tab la, men kite yon ti bagay mwen, ok? Ebyen ok, li gen vyann? Li gen vyann? Li gen ti vyann. Ou pa t manje tout? Ebyen ok, mèsi, mèsi. Yo, ebyen, w ap antre la. Salut. Oh. Kòman w ye? Hey, monchè. Vin chita non. Non, ou mèt chita la wi. An pasan, m panse ou pa t ap vini non. Bon, mwen te gentan fin pale avè w, mwen te di w mwen t ap vin kote w. Waw, mwen renmen w pou sa, ban m ede w. Ou konn rezon ki fè m fè w vin la a? Bon, mwen poko konnen pou ki rezon. Paske m te vle, m vle pou nou, m avanse. M vle pou nou kapab kontinye avèk sa n te kòmanse. Ou sonje nou te vin lakay la? M sonje, bon. An pasan tou, m vin la tou, m pa wè madanm mwen. Ah babe, t'inquiète, yo pa la, m te di w sa deja, li soti avèk gran sè m nan, yo toulède a soti. Yo soti? Wi, se sa k fè m tou pwofite okazyon pou m ka envite w la. Ou fache pou sa? Non, mwen pa fache pou sa. Ebyen babe, sa di, so, m pa ba w jan m ye a, so, ou dwa satisfè m kwa. M mete m trè sexy pou ou konsa, hein. Ou trè nòmal, ou trè bèl. Men fò w konnen tou, avan tou, mwen gen mennaj. Ah, pa enkyete w babe. Non, ou se madanm mwen. Peu importe. Sa deranje w sa? Sa pa deranje m. Premye fwa w wè sa rive a? M twouve w manke galan. Non, paske mwen gen mennaj cheri. Ah, poukisa tout stipidite sa yo? Non, se si mennaj mwen ap vin li jwenn mwen ansanm avè w. Epi poukisa w te vin la? Hein? Poukisa? Paske m panse mennaj mwen gen yon pwoblèm. Ah babe, pa fache. Mwen santi mwen byen pou ou. Si m ta eseye m pap janm kapab san ou. Tout kè kontan mwen e bonè m se gras a ou. E si mwen ta mouri m ap retounen pou ou. Mwen santi mwen byen pou ou. non, m se yon antreprenè, men. Vin achte. Si fanm nan vin achte bòlèt nan men m la, mesye, m chalè. Vin achte. Sa m met pou baz? Renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen li kenbe men l. Enmen li, enmen li, enmen li. Chak lè li gade m s on lòt bagay. Lè l souri li ban m vibe. Lè l touche m chè de poul leve sou tout po m gad on djaz. Ti mòde anba chal, ti kout dan sa pa chay. Jalouzi chak segond, love chak segond, santi m a fly. Konnen kè a bezwen w bagay frè. E se pa sèlman bagay fè. Ou pa ka eksplike l men w santi l. Wi, san w pa posede on santim. Ayayay, renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Renmen li kenbe men l. Enmen li, enmen li, enmen li. Si m prezidan, w ap premyè dam. Si m Oland, w ap Amstèdam. Si m Adan, se ou k ap Èv mwen. M se kòd gita, ou se bra m. Vin dodo, men a nan bra m. Tout lannwit mwen wè w nan rèv mwen. Si m Osval Diran, ou se choukoun. Nan bouyon m, ou se kokonm. Moso vyann pou chase rès mwen. Ou se klèrèz mwen, Marijàn. Ayisyèn mwen, fanm ki dyanm. Ou se trezò m, ti malerèz mwen. Enmen li, enmen li, enmen li. Enmen li, enmen li, enmen li. Gade yon piti m pa wè menn. Koze anba w. Ah, nèg la menn. Bon, chita non menn. Chita non, chita la non, m pale. Sa k pase menm? Yon koze papa. Apre sa, m santi m nan nòmal mwen toujou non baz. Sa k fè sa menm, sa k pase menm? Akoz pwoblèm fanm nan ankò menn? Bagay sa sòti pou touye m papa. Ah, sa vag menn. Bon, sa k nan pase deja menn. Monchè, depi lè bagay aksyon sa fin pase a, m pa janm pale a yon fi yon jou nan vi m. Ah, ou wè menm baz, se flè m ap voye anlè menn, flè m ap voye anlè. Ou wè m ap vin sou wout la la menn, kè m kontan menn. E flè m ap voye anlè. Kòman flè w ap voye anlè a? Hein? Kòman flè w ap voye anlè a? Baz, m pa t janm panse sa te ka rive menn. Kisa k rive la? Mennaj mwen, ti sè mennaj mwen krezi, krezi de mwen menn. Ou gen fanm? Oh oh, m gen 2 fanm non, kare 2 fanm m genyen menn. Oh oh! Ou pi rèd ke wa Salomon wi. Oh oh, byen pase m ap byen pase. Jan manzè chita sou kanape a baz, antre w antre ou pa ka pa fil manzè. Oh, manzè rèd bro. Sa w panse si w ta menm kote sa? Wozo monchè, se 3 sè k ap viv nan yon kay. Oh, mennen m kote a monchè. Non non monchè, ah, kite m esplike w sa k pase. Rive m rive menn, manzè kòmanse ap sedwi m anndan an menn. Kounya menm m ap fè ti kapris, paske m konnen m pale pou madanm mwen vini menn. Ah, m pa manti, bèl lanmou, bèl karès fèt, bagay sa yo. Byen enjoy mwen, byen pase. Oh, ou menm ki gen tout talan sa Keke. Mwen ki gen tout talan sa wi papa. Mennen m kote a tou non. Wozo, men mwen di m ap mennen w menn. Sa k pase pou ou menm? Sa k pase pou ou menm? Sa k pase menm? Yo, ban m di w, an pasan m sot kwaze a Dadox wi. Bondye o! Lavi sa o, m pa t janm panse sa te ka rive non. Son bèl m te nan goumen ansanm avè l Jezi. Yo tounen a men son bèl ban m yon ti kote sa. M fè 3 mwa la. Se menm lè m gen pwoblèm se vre m tris. M pa t janm panse sa te ka rive non. Men Bondye a gran vre. Son bèl patnè m. Kote w ap di sa misye lakay la? Misye lakay. Aprè tou, semèn pase misye te tcheke m tou men, misye te di m madanm li mete l deyò men. Fanm nan met misye deyò men sa fè m mal. Sa vrèman fè m mal men kòm ou konnen e zanmi nou ye menm lè yon bagay pase, konprann m rekonsilye m. Bagay sa k pase a m pa t janm panse sa te ka rive. Konn sa m di w lan, m reziye m pran misye m mete lakay mwen paske misye di fanm nan mete l deyò men. Bay, fanm nan e bon fanm ki fidèl, pou m rakonte l bagay. Konn sa m di w lan. Enpòtan men, ou fè yon gran jès menn. Depi nou tou piti e nan zòn nan m leve menn, men konn wè. M pa ka manti sou tout tan. Bon m pran misye m mete lakay la baz. Bon. M ap viv a misye. Viv a misye menn. Men misye fenk ale la e. Konprann? Kounya la m rete la menm tèlman bagay sa ap domine m. M poko m pa konn ki plan m ta trase pou m rive lakay e mennaj mwen an. Ah baz, gen yon pwovèb di w konnen. Le temps perdu ne se rattrape jamais. Moun nan gentan ale deja men, lèse l ale men. Ki bò? Ale? Ale men, lèse l ale men. Yo, ban m di w, ou wè fanm sa a? Touye yon blan, leve yon ayisyen, fò m tounen a madanm mwen. Lèse l ale men. Moun nan gentan kite w deja men. Kite l men. Yo, m panse se yon konsèy w t ap ban mwen, lèse ale. Yo, m pral ba w yon zo fanm men. M pral montre w fanm nan, m pral montre w foto fanm nan men. Èske w wè? Bout fanm. Bon, antouka. E pa nan 3 sè yo? Wi, nan 3 sè yo. M prale kanmenm. Yo. Men pa pou di ke m ap bay madanm mwen vag non menm. Se pa, se pa ide a ou te konn. Gon pakèt eksperyans m gentan fè avè l deja menm. So, lè m al rekòmanse a yon lòt moun nan, li p ap bon pou mwen menm. Tcheke yon lòt menn. E blòdè w ye monchè, m tou sa monchè. Pa ka tcheke yon lòt. Deja erè a se mwen ki fè l deja menn. M ap jere sa menm. Baz tcheke yon lòt menn. M ap jere sa. Yo, wè fanm sa k montre w la menn. Se pa Ivia ou te konnen an, timoun legliz la menn. E pa li menm non baz. Pou jan m antre anndan menn, fanm sa ap sedwi m menn. Bèl lanmou menn. Yo, m pa t janm panse sa te ka rive menn, m te ka vin krezi manzè konsa non menn. Yo, m krezi manzè, m fou pou manzè menn. Gon pakèt bagay m pa t panse sa te ka rive baz. M pa t janm panse sa te ka rive menn. Paske m pa t janm panse si fanm nan te ka mete Davens deyò, ou konprann. Men, annapre m vin reflechi menn. M vin reflechi, ou konprann. E bagay yo antouka. M ap antre lakay mwen papa, m p ap rete konsa. So, tcheke ti fanm nan mwen. Bon, mwen m pral wè si m ka eseye. Mwen di m bon fanm wi. Retire enpe pwoblèm nan tèt mwen. Yo, bagay m pa t janm panse tou menn. M pa t janm panse sa te ka rive menn. Se madanm mwen krezi m konsa non. E menm gentan krezi tou papa. Tèt chaje. Ebyen, n ap fè wout ansanm ale m ale papa. Ebyen, m pral nan baz mwen, mwen nan baz mwen. Zanmi nou ye, nou pral nan baz. Ou pran David sou kitel, ou pran, ou kitel, kounya ou pral pran Wendy ti egare sa pou kitel, ou pral pran Wendy ti egare sa pou kitel ankò. Ou visye wi matou wè w vòlè iPhone mwen an. Oh, gade Gade yon tenten! Sa w gen la limena? Sa w gen la limena? Sa w gen la visye? Vòlè telefòn, sa w gen la? Lage mwen, lage mwen pou m pa touye l! Lage mwen pou m pa touye l! Oh! Gade yon tenten! Gade tou fè ale mwen, tou fè ale mwen m pa touye l! E m ap m ap m ap m ap. Kote pran lavi menm sa la? Lage m mesye! Kite, pase. Gade yon tenten. Ah wè, e konsa li menm la. Ok, n ap kwaze tande, n ap kwaze. M ap tann ou ankò tande. Lè m wè w m ap pete tout tèt ou. Visye! Gade yon tenten mesye. Ey, ban m di w yon bagay. Kote w soti w vin separe goumen sa la? Gade yon tenten mesye. Bon kiyès ou ye menm? Bon ou pa kite m touye l la? Bon antouka w se yon bon moun wi, ou pa kite m touye l la. Pase m te ka fè fim la e non. Bon mèsi anpil. Bon kiyès ou ye menm? Son bèl men. Sa l ye la frè m? Oh. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè a? Oh, pou sa w fè Sonbèl, ou gen kò w vin lakay Sonbèl? Monchè, pou m byen di w, zanmi ret zanmi. Kòman zanmi? An e kou nou wè zanmi ret zanmi? Zanmi ret zanmi. Se ke m fè Sonbèl mal. Ban m chita m pale avè w. Menm nan lari an, pa gen moun ki pou resevwa m. Wi. M kwaze avèk Sonbèl. Talè, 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 ban m di w. Sa k fè w vin la? Baby. Chérie. Ou rekonèt Sonbèl? Kiyès ki Sonbèl la chérie? Ou pa rekonèt Sonbèl? Bon, m pa renmen moun w ap di m nan non chérie. Kòman w ye? Anfòm wi chérie, ou menm? Ok, m ap vini. M al regle yon bagay deyò. Chè, men ki rezon ki fè m la? M pa t janm panse sa te ka rive, papa. Madanm mwen mete m deyò, koz mwen p ap travay, pase se li menm ki di, se li menm ki dat. Se vre gon yon pa, gon yon pa de verite, li gen rezon, se mwen ki gason, mwen ki ta sipoze ba l. Men m met kò m deyò, m al chache travay, epi l al twonpe m avèk yon lòt nèg. Epi m jwenn nèg a rive pwopoze m pou m fè tchitchi ansanm avè l. M pa ka asepte paske se fanm mwen konnen. Epi nan moman an, m nan lari, m kwaze avèk Sonbèl. Pandan m ap kabicha, m ap dòmi, m fè kout tèt. Bon, m te menm panse Sonbèl te ka tire kou sou mwen, men a tout sa li nève men l konprann mwen. Epi m di m pa gen kote pou m dòmi, epi li di m men kle a, nou se de bon zanmi. M pa t janm panse sa te ka rive pou Sonbèl e patnè m, pou se mwen ki fè l kou sa tou. Men pou ki rezon w vin la tou? Bon wè baz, wè pou m byen di w, m kontan avèk jès Sonbèl fè a wi, men nou menm nou pa t konprann sa. Bon pou m byen di w menm, sa w e kwè pandan m ap moute nan riyèl kay madan Sonbèl la, kiyès ou konnen m wè avèk madan Sonbèl? Crâne.